Samantha sa? Ki kote m pral kwaze avèk fanm sa la menm? Kèt! Mesye, sa m pral fè la? Eskize m Anta. Non, non, m pap tande w. Non, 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 m pap tande w. Ok, èske ou ka ban m yon ti tan pou m pale avè w? Non, non, non. Eseye tande m, m konnen m fè w mal. Eseye tande m silvouplè. Ebyen, di sa w ap di, di sa w ap di a. Ok, dakò cheri. Eskize m cheri, m konnen m pa diy pou m madanm ou, ok? Paske ou fè anpil sakrifis pou mwen, but m pa sipoze fè sa m fè a. Men m regrèt sa m fè a, ok? Non, sa, sa, Padone m papi. Sa k te fè w twonpe m? Padone m cheri, ou te manke ban m tan. Non, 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 kisa m pa t ba w, kisa m pa t ba w? Ou ban m tout bagay sof tan cheri, paske tout jounen w nan studio, m te Non, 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 m pa renmen sa, m pa janm sa menm ditou cheri, paske malgre tout sa m fè, alò ou pa ka konprann mwen. Non, m pap tande w non, fò m ale. Tande m, pa ale cheri. Di m sa w ap di m nan, Anta, di m sa w ap di m nan. Ok cheri, ban m di w. M konnen m pa bon, ok? M pa gen rezon menm sa m fè a m pa sipoze fè l. But cheri padone m. Non, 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 poukisa w te fè m li? Di m byen, di m byen. Se pa fòt mwen bebe, paske w te manke ban m tan, tout jounen w nan studio, kisa w te vle m fè pandan w pa ban m tan? Alò mwen m te di w tout bagay, alò mizik se lavi. Ok Mwen sa m di w lan, men pou ki rezon chak jou ou oblije twonpe m? Ou mèt cheri, bliye tout bagay, bliye tout bagay bebe, m mande w padon cheri, w ap met ajenou nan pye w cheri, m renmen w m ap toujou renmen w plis bebe. Non, ou vle m bliye? Ya, bliye tout bagay cheri, m mande w padon, m p ap twonpe w ankò bebe, ou mèt padone m cheri, padone m, padone m bebe. M padone w? Malgre tout sa w fè, ou fin fè sosyete a fini, pou m padone w? Pou m padone w? M p ap ka padone w. Non, non, non. Bebe, padone m cheri, m renmen w, m ap toujou renmen w, padone m cheri, padone m. Black-O! Ou fin twonpe m, w ap di pou m padone w, la femme! Kèt, fò m rejwenn Marco vre men, fò m rejwenn Marco mesye. Ajenou nan pye w cheri, m renmen w, m ap toujou renmen w plis bebe. Non, ou vle m bliye? Ya, bliye tout bagay cheri, m mande w padon, m p ap twonpe w ankò bebe, ou mèt padone m, padone m, padone m bebe. M padone w? Malgre tout sa w fè, ou fin fè sosyete a fini, pou m padone w? Pou m padone w? M p ap ka padone w. Non, non, non. Bebe, padone m cheri, m renmen w, m ap toujou renmen w, padone m cheri, padone m. Konsyans mwen vrèman repwoche m. Li met ajenou devan m. Gad sa m fè. Vin pran m, men m devan lan. Kote w? Anta? La. Anta? La. Anta? Anta! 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 Manmi! Chéri! Anni! Men mwen boubou! Choupi! Doudou! Men m la! Amour! Bon sa m pral fè la? Men Anta vini, li vrèman tris, l ap kriye, li pa manje. Sa k dwe pase menm? Fò m al kote l wi pou m konn sa k pase. Kèt, fò m rejwenn Marco vre men. Fò m rejwenn Marco mesye. Fò m rejwenn Marco, bagay sa pa ret konsa vre. Fè kwa? M pa fout nan bagay sa ankò menm. Respekte madanm moun fi. Anta. Sista. Kòman w ye cheri? A pitit, m pa bon menm, souf mwen ap koupe. Mezanmi. Men, di m sa k pase. Ou sonje aprè konsèy ou te fin ban m yo, epi m vin sòti m al yon kote, lè m ap tounen devine ak kiyès m kwaze? Ak kiyès? A Black. Sa w fè pitit? Sa k pase? Li padone w? Padone? Li padone m epi m la m ap soufri. M mande l padon, m mete ajenou nan pye l nan mitan lari a. Black vire kite m atè a wi. O o o o o Li mechan wi. Ou konn sa Black fè m nan? Menm si Black ta fè chen nan pye m m pap tounen a Black ankò. Black se paw li ye cheri m konnen ke sal fè w la li pa ta sipoze fèl konsa men m panse kanmenm lap gen yon rekonesans lap vin kote w kanmenm paske l renmen w ou menm tou w renmen l. Ah m pap tounen avèl. Fè m wont. Pou imilyasyon sa Black banm nan m ta tounen a Black. Enben sista m pral fè ti bouyon an pou ou fòk ou bwè l wi. Ah m pa kwè m kapab, m pa gen apeti. Pa fè m sa, mete fanm ou sou ou pou bwè ti bouyon an pou mwen. Ebyen ou mèt ale, m ap eseye sis. Ebyen ok dakò, pran swen tèt ou wi baby. Dakò cheri. Dakò. Woy, banm rele Marie Sisina woy. Sa m ta fè la menm? Kèt menn. Waw. Anmwey m pa ka sipòte. Woy, alo? Alo? Alo, Marie Sisina? Ah! Se li menm menm wi. Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Sa Sisi genyen? M fèk parèt la, m wè Sisina atè. Kisa? Genlè Sisine se yon moun ki mouri. Li mouri? M pa ka sipòte ankò. Kote w ye? Vini touswit, m pa kapab ankò. Woy! Ok, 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 m ap vini, m ap vini, m ap vini. E pa kè l ap bat. Ou sesi pa mouri. Kot ti dam lan fè la? Ou trè vye visye. Ou ton visye. An kounye a w fè tankou m ka fè m la. Cheri, se pou te ka retounen. Se pou m te ka retounen. An konsa menm, konsa nou ye fanm Gonayiv. Tanpri cheri, tanpri. Sa pou m fè pou w la? Mande m retounen mwen. E pa de kouri m pa kouri. Cheri padone m tanpri. Kounye a ou gentan tande tout sa m t ap di yo la, ou t ap tande? Wi cheri, m t ap tande. M pa t mouri vre. Ou pa t mouri vre. Pou tout mizè sa w fè m pase. Cheri, se paske m renmen w. Ah cheri, ou pa ka fè m sa. Cheri, paske m renmen w toutou, tanpri cheri, m mande w padon. M te renmen w anpil vre, men ou pa ta fè m pase mouri. Tank ou te bloke kè m. Ou pa ta bloke doudou. Ou pa ta fè m sa, ou pa ta fè m sa. Sèlman ou te ka rele m nan telefòn, ou di ke w ap soufri, ou bezwen Cheri, ou pa ta pran apèl la, cheri. Sa di m pa ta pran apèl la. Ou pa ta pran, pou dat ou pa janm vin nan kay la. Men, e pa ou t antò? Ou antò. Kounye a te vle m rele w? Mwen m antò, men fò w padone m, fò w padone m cheri. Fò m padone w? Men gad, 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 wè, gad, gad jan w fè m sal. Ou fè m ap pede kouri tout deyò a la, hein? Cheri, padone m tanpri. Dayè w tou fè m sote tèt yon machin. Machin nan manke fann mwen wi. Men cheri, padone m. M tèlman kouri, m kouri, m travèse 10 moto wi. M konnen cheri ou ka fè l. M konnen m ka fè l. Wi. Men gade, gade eta m. Fout rete chita la pou esplike m sa k pase menm. Esplike m sa k pase. Anben koumanse esplike m manèv ou mennen an paske ou te ka tiye m la. tiye m, m pa ta tiye w. Gen de bis ki kontre ansanm, yo manke tiye m wi. Esplike m non je chèch. Ok cheri, men jan. Mwen rele yon zanmi m. Kòman w ye tit? Anfòm wi madanm. Men pou ta m ba w. Bon, konn poukisa m rele w la wi tit? On zen m vin esplike w la. Ou konnen mari m nan, li te vin jwenn mwen anndan. Li te tou ale, pa gen konbyen tan la, li pa janm vini non. M rele w pitit pou nou monte yon plan. Sa k pase? Di m non. Ou konn sa w pral fè la? M pral fè tankou m mouri. Epi ou menm, w ap rele l nan telefòn, w ap di l ke m mouri pou l ka vini. Ou tande? Pitit, m pa ka kite ti mari sa ale, pitit. M te renmen l, men poutèt lòv li pa t ka ban mwen. Cheri, ou pa ka fè di konsa. M konnen se makrèl m ye. Pa enkyete w, m ap ba w sa sou tèt. M konn sa, pitit, m konn sa. Ou wè ti boutèy sa, se yon pwazon li ye. W ap jis mete l bò kote m, pa pran l vre non, pou misye ka kwè pou l vin nan kay la. W ap jis mete l bò kote m, epi w ap rele misye, epi lè l parèt pou mete ti boutèy la bò kote m, epi ou menm pou mete w bagay pou l ka panse se vre, paske m p ap pèdi nèg sa pitit. M p ap kite nèg sa ale, yon nèg ki si tèlman konn okipe m. Ok sista, pa gen pwoblèm. Bon m di w sista, m gen yon ide la ki monte nan tèt mwen. Ou ban m yon ti poud blan? Oh, m kwè m genyen wi. Ok sista, bon m di w sa m ap fè. Ou wè poud lan, m ap pran yon ti dlo, m ap bwase l avè l epi m ap pase l bò bouch ou. Rele m rele m pran pòz m ap kriye an, l ap gentan konnen se yon moun ki mouri, ou gentan bay, kòmsi ou gentan rann flèm, kòmsi ou gentan trepase ou prale nèt. Ok pitit! Ok, m ap fè l. Epi, m di l konsa ke pou m fè tankou m ap pran pwazon, pou m kouche atè a, epi pou m fè tankou m mouri, pou w ka vini cheri. Pase byen m w ap sal tout bouch mwen, konnen li pa bon. M pase byen, men li pa bon? Li bon. Pou m ka vini? Wi, m di pou l rele w nan telefòn. E si pandan l t ap vini an m te mouri? Ou pa t ap mouri cheri. M ap mouri. Sa ba yo menm? An, konsa, konsa? Konsa wap pran pitit moun yo lakay manmann epi ou twonpel epi kounya la wap fè pòz ou mouri. Fò elimine w ta ye. Se pa vre cheri non se pa ou pa vle banm love wi cheri ou pa janm gentan pou mwen non. Cheri map gentan panse pou ou kòm. Kòman sa cheri tanpri kounya la kèlkeswa sa w fè menm si w tap mouri ou te mouri kounya m pap ka kwè paske gwo bagay sa w fè. Men cheri se ou k lakoz tou ou lakoz tou ou pa janm vle banm love. Se travay, travay chak jou. Èske w pa t gentan fè anyen a nèg la? Non cheri, m pa t gentan fè anyen avè l non. Anben fò m teste w cheri. Ah cheri. Non cheri fò m teste w si w pa fè anyen. Se pa cheri oh. Bon w di w pa fè anyen avè l m pa teste w. M pa fè anyen avè l cheri, se sèlman yon ti bo sèlman l ap pase men sou mwen. Anben cheri, bagay la men kondisyon. Si w bezwen ke m tounen avè w, fòk ke m eseye w. Paske sa m prepare pou miche la, Bondye konnen l. Mon cheri, li inosan wi. Li inosan? Se mwen ki te rele l nan telefòn. Mwen tò a, mwen kriminèl la. Cheri ou pa kriminèl non doudou tanpri. Mwen kriminèl la! Se paske ou pat vle banm love cheri. Kòm m pat gen zam genlè m pral achte zam nan. Cheri ou pa bezwen tout bagay sa. Doudou tanpri padone m. Bliye tout bagay. Ou manke fè m kriminèl nan lavi m wi. Cheri. Si m te gen zam nan m tap tou fizye l wi. Cheri tanpri. Menm ou m te ka fizye l wi. Retounen a zewo cheri nou retounen. Fò tankou nou retounen cheri. Cheri, cheri jan m di w la. Fòk nou fè lanmou, fò w ban m yon plan B aswè a, pou m ta tounen la. Sinon, kote m soti a, jan w t ap fè m kouri a, m te travèse mil tèt machin nan, m pa tounen konsa. Wa rele m limenna. Wa rele m. Cheri, wi.